avè l, l ap la m ap la, kit m pa kapab ankò m ap pouse l. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan etchèmay la ki ta pèmèt ou ekri mizik sa? Gen anpil, men ki pi gwo? Paske m panse ekri yon mizik se chita reflechi, epi bon sou sa w ap eksplike a tou, etchèmay la. Donk ki pi gwo desepsyon ou pran ki te rive ou ekri grenn mizik sa, etchèmay la? Ou dimwens èske se tout sa w wè, ke se swa bò kote pa w oubyen ke se swa bò kote lòt atis, ou di bon, ou menm fòk ou pale ou menm lè lòt moun pa vle pale w? Se yon bèl kesyon e m renmen li. Mwen pa ka pral konte de 1 a 10 oubyen a 100 kisa ki pouse m ekri Fòk Etchemay, men avèk rezo sosyo, paske mwen lè m t ap fè game nan, lè m t ap, lè Francolove t ap pran plim pou te konn Francolove pa t gen, se pa t entènèt ki t ap fè moun atis. Se pa TikTok yon moun ka nèke parèt li fè yon tenten sou TikTok li atis. M atis lè atis te gen valè, m atis lè se talan sèlman pou genyen pou parèt. M atis lè Blaze One t ap atis, lè tout nèg, lè Fantom, lè kòmsi lè jenerasyon atis sa yo se nan bis Kafou Fèy mizik yo ap woule, se jenerasyon se nan al bay CD, fè kopi, moute nan mouda kamyonèt, al bay nan radyo Ginen, al chache kote k gen entèvyou, epi tout lari ap chante w. Se te goumen sa k te genyen. Donk, Avèk rezo sosyo, Ayisyen itilize l yon jan, so ki kraze prèske biznis lan. Kounye a moun nan depi l gen yon 3000 followers li tou rele tèt li promo tèl bagay. Ou konprann sa m vle di w lan? Si pou l poste yon bagay la, li di w oh m bezwen pou bezwen pwomosyon, sa ap koute otan. Depi nèg la gen yon telef, gen yon smartphone nan men l, li tou promo. Kòmsi, donk, sa se tout sa yo ki mete, m ap gade etchemay, m ap gade yon seri de moun ki gen lavwa o chapit, m ap gad ki moun jodi, jounen jodi a moun ap tande, ki moun moun jounen jodi a ap swiv, moun nan pa menm ka kenbe yon deba, moun nan pa menm konn kisa k mizik, li pa menm konn sa ki rap, epi jodi a l ka chita, li rale yon live l ap fè 7000 moun ap gade l, li pa menm vrèman konn kisa pou l di. Donk tout sa yo konpile pou m wè etchemay gate, pa gen anyen k ap fèt vre ankò. Bagay yo kòmsi, bagay yo vin nan yon fòm tankou anpil desepsyon. So tèlman gen bagay pou m ta di, w ap gade yon seri de nèg tou DJ, kèt, moun yo, moun yo, moun yo bouste moun yo vle, travay la pa fèt avèk pwofesyonèl. Ou konprann? Pwofesyonalis la ou pa wè l parèt. Tankou biznis mizikal la la nan moman. Tony Mix se youn nan nèg ki kraze biznis la menn. Ou konprann? Tout, tout sa l di l tou fè l, li tou kon, paske li gon yon kantite moun k ap swiv li. Nenpòt sa l di a la yo di a, ah, tout bagay ka fè yon mizik. Depi l di yon bagay la yon jou, yon moun pale la, li, de moun ri, li, sa w tande a, li fè yon mizik. Men pa, se pa, se pa mizik. Èske w panse Tony konprann? Paske ou te pale avè l nan yon live li t ap fè. Èske w panse l konprann? Misye se youn nan moun ki met mizik ayisyèn nan nivo a plas sa w wè l ye la. Misye vann moun yo nenpòt bagay. Franco m konnen w, men kite m di w sa avèk tout respè, ann di aprè w fin di sa, e kèk moun gen dwa di, e w konnen l deja, Franco ap pale konsa de Tony Mix paske l egri Tony Mix ap mennen. Men pwoblèm mwen genyen, men pwoblèm m pa janm genyen. M pa konn egri pèsonn moun. M pa janm egri nan vi m. M satisfè de nenpòt sa m genyen, m satisfè de tout sa m fè. Men mwen menm depi m fè yon konsta, m di l. Afè egri de entèl la m pa konn bagay sa. M pa pè tou si yon moun di m egri de entèl, sa p ap retire anyen sou mwen. Pou m vwayaje la, e pa Tony Mix ki fè yon biyè davyon pou mwen. Pou m desann lakay mwen la, e pa li k ap fè malèt pou pitit mwen. M pa konn anyen de li, li pa konn anyen de mwen. Sa m viv la se yon konsta, m di l. Sa vle di, nèg sa yo vann moun medyokrite anpil. E lè moun nan gen yon kantite moun k ap swiv li, yon kantite moun ki pa kyè de kisa k ap, tout sa ou di yo mennen yo, majorite a ap mache dèyè w, ap fè bri avè w. So kèlkeswa sa w pral di la, ah misye egri, misye pa vle wè Tony, misye pa, non. Men ou konn sa k dwòl la? Se ke mwen menm gen kouraj pou m kanpe sou ekran pou m di l. Pou di l. Men pandansetan chak rapè ap rele m chak jou. Tout nèg k ap pale avè m, ah misye kraze biznis lan monchè. Manadjè lòt, manadjè lòt atis ap rele m toutan. M gen non yo la, m gen tout nèg k ap rele m toutan. Epi bay misye kraze biznis lan menn. Fò ban m de twa non nèg la. Non, m p ap fè l konsa. Ou konn poukisa, ou konn poukisa, ou konn poukisa, ou konn poukisa m p ap fè l konsa? M se yon nèg biznis lan. Gyèt, men depi, kòmsi moun nan gentan vin pè pale avè m. Franco a, Franco a, depi w di, depi w di yon bagay, li pral di. So, omwen, moun ki nan staff Redodo toujou di m, Franco, yow, fè sis amelyorasyon sa, paske se pa tout moun ki renmen verite. Ou konprann? Manadjè atis ap rele m, zanmi, lòt atis, tout ap di, a monchè, tout tenten se mizik kounya, tout bagay, tout slogan fon mizik, nèg a kraze yon biznis, men nèg a redwi, tout moun ap rele m, paske yo konnen m se yon nèg ki tou real. Y ap plenyen l. Men kite yo envite, ou envite yo nan show a la, Ou pale, y ap di, oh, best DJ, monchè. Misye, men misye k mèt, non, sa m pa ka viv. Nèg yo gen dwa pè kòmsi pou yo pa di yon bagay de Tony Mix, pou Tony Mix pa jwe mizik yo. Sa pou m fè lè Tony Mix pa, lè l pa jwe mizik mwen, sa ka gade l. Sa pa retire anyen sou mwen non, man. Ou wè mizik ki gòl la? Tony jwe l, Tony pa jwe l, li gòl. Ou konprann sa m di w la? Ou panse e Tony k fè ti mesye drill yo ap mennen nan lari a la? E Tony k fè bourik de lata la ap mennen? Non monchè! Si drill la ap mennen la, li gou nan zòrèy tout timoun motosiklèt, e pa Tony k fè distribisyon an pou yo, li pa fè pwomosyon pou pèsonn moun. Ti mesye sa yo te pa menm entènèt ki fè yo gòl. Stil la bèl, yo renmen l, yo adapte l, li gòl. M toujou kwè nan sa. M pa janm kwè e nèg ki ka fè m bagay non papa. Oh oh lè m te fè jòf m te gen zanmi? Non, ou pa t gen. Ap di m la monchè m lage jòf, jou l lage a, videyo a di yon bagay, mizik la di yon bagay, peyi kraze. Sa vle di m pa kè de moun w ap di m entèl poutèt entèl pa jwe mizik ou. E pa vre monchè. Men jan w ap pale la Franco, nou te ka di l konsa, nan mal nan mal nèt, si gon pwogram ki fèt la, nan line up la, gen Tony Mix, ou p ap jwe pwogram sa? M ap jwe, oh e biznisman mwen ye monchè, m ap jwe. Oh. Non monchè, m ap jwe, oh, men m vin travay, e travay mwen. Non, ou di m w ap jwe, men ou di m ou pa nan Tony a menm, ok. M pa di w m pa nan Tony a menm, ou pa ka met pawòl nan bouch mwen, m pa di sa. Non men fò m konnen. Non, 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 non. M pa gen kras pwoblèm a Tony Mix menm. E sa m ap di w la, se pa ke m gen pwoblèm avè l. M ap spit on reyalite. M ap di w sa m santi. M ap di w deba k fèt a lòt moun, mwen menm tou sa se avi pa m. Men m pa gen anyen avèk moun. Donk sa sinifi la, li klè nòmalman. Pou mwen. Li klè nòmalman si sou stage la, ou pare pou jwe e se Tony ki la kòm DJ, l ap jwe mizik ou nòmalman, w ap fè tout afè w. Yo p ap janm bay Tony jwe pou mwen, di Tony son sipèsta pou tèt li. Y ap fè Franco Love vin jwe, m ap vin a line up mwen, m ap vin a DJ m. Antanke atis, misye ap jwe inèdtan pa l la, m ap jwe 30 minit pa m nan. Men se pa ke yo pral fè misye jwe pou mwen. Poukisa pou fè l jwe pou mwen pandansetan m gen DJ m ki ka jwe avè m? Pa gen enterè. Men tou sa pa vle di, si yo te ba l on djòb yo di l konekte pou Franco, depi l vle jwe, m ap jwe. Se pa pwoblèm mwen gen a moun nan, m pa gen pwoblèm a pèsonaj la. M fè on konsta. Sa vle di, Etchemay gen anpil, epi tout moun, tout moun. E poukisa se sou Tony ou fokis? M di w tout moun depi yo gen on smartphone jodi a, yo se pwomo sesi, yo se pwomo sela. Non men e de non Tony ou site, ou pa ban m lòt non yo. Non, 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 m ap pale w de tout sa ki gen anndan biznis lan ki kraze biznis lan. M just pran yon egzanp de yon grenn moun. Men apre sa, gen anpil lòt bagay. Ti.